Kounya la, m gentan mennen w sòti nenpòt 5 fwa, pa vre? M mennen w sòti nenpòt 5 fwa. Epi pou m ap koze ansanm avè w toujou, pa vre? M ap koze ansanm avè w, m mande w kilè w ap reponn mwen, ou pa gen feeling pou mwen. Ou pral mennen m sòti 5 fwa tou cheri, ou pral remèt mwen tout sa m fè yo. Kòman m gentan mennen w sòti 5 fwa epi m ap pale ansanm avè w, kòman w santi w pa gen feeling pou mwen? O, m di w pou w di m kijan w santi w lè w wè m, o, ou pa santi anyen. Ou pa santi anyen epi w ap manje kòb mwen cheri. Ou poko konn kote w pran la. E tout sòti m ap mennen w fè yo menm? A vle di, w ap manje kòb mwen nan lib, a vle di w alèz. W ap gra nan kòb mwen. A vle di nan 5 sòti an, ou gentan pran pwa wi cheri. Si w te peze 120, kounye a la w ka sou nenpòt 150 pase ou fè m depanse anpil. Lè w sòti ou pa pran yon sèl plat, ou manje plizyè fwa cheri, gade, ou poko konn kote w pran la cheri. Ou pral mennen m sòti 5 fwa oubyen ou remèt mwen kòb mwen. Remèt mwen, remèt mwen. W ap tèlman remèt mwen kòb m te depanse yo. M raple m yon lè, ou fè m pran yon chanm otèl, ou di m konsa ou anvi pase yon moman ansanm avè m, ou anvi pase yon ti tan ansanm avè m. Epi, m antre anndan ansanm avè w, met mizik, achte ti bagay la, n ap bwè, epi ou fè tout tan an nèt nan otèl lan. Nou fè 2 jou lòt bò a. Ou pa desann kilòt ou fwa non. Ah! Ou pral remèt mwen kòb mwen cheri, gade, kòmanse prepare w pral remèt mwen tout kòb mwen nèt. Fè bilan an, m ap fè l ba w epi m voye l, epi remèt mwen kòb mwen cheri, remèt mwen kòb mwen, eh eh.